An fèmen kòmantè ankò. Bobi fèmen kòmantè a mwen. Fèmen kòmantè a mwen. Silvouplè. Bobi fèmen kòmantè a mwen tanpri. Mèsi. Ok bro, n ap ba w kout kleren ansanm paske m wè ou kòmanse emosyonèl, petèt kleren an ka pale avè m. Monchè, pa poste video ankò a, sa gen yon pakèt bagay ki fè, gen yon pakèt rezon ki fè sa, ou konprann? Ban nou kèlke rezon, pale avè m. Ya. Pa poste video a, nòmalman mwen menm lè m vin isit la, tout moun konnen TikTok la, lè moun ap tapote e bras moun fè sou li. Ou konprann? Dayè m potko al travay, m potko al nan anyen, m potko al, m potko, menm kat travay m potko genyen. M potko genyen. Sa vle di m mèt zye TikTok la la. San manti se TikTok la ki te konn ap ede. Menm si lè m rive isit la tou m pa t tèlman bay nan tapote a tou. Ou konprann? Lè m rive isit la, m pa tèlman tapote ankò. M pa tèlman tapote ankò. M vin pa gen bras. Mwen nòmalman lè m rive isit la la, m se nèg ki pran pi gwo strès tou wi. Isit la la, m pran strès menm jan avèk tout moun nèt. Ki ou e moun ki vin nan Biden yo. M pran strès sa. Pase lè m vin isit la la, lè m vin isit la la, m vin, lè m fè live, li pa gen moun, pa gen moun, pa gen kado k tire, ou konprann? E tòg la, tòg la, m p ap ba w manti, tòg la, li ban m anpil sipò tou, paske lè m te kot tòg la, tòg la, Ou te kot tòg la, ou pa kot tòg la ankò? M pa kot tòg la, m pa kot tòg la ankò. Men pa, kote, tande, tande guys, kote, tan m pa kot tòg la, e pa kòmsi yon bagay pèsonèl m gen avèk tòg la non. Ou konprann? Aprè m te di yon bagay, moun yo te mal entèprete sa m te di a, e pa yon bagay pèsonèl m gen avèk tòg la. Ou konprann? Like, lè m te kot tòg la, tòg la te konn peye kay la nòmal, m manje nòmal, manje nòmal. Lè m moute live, lè moun yo wè bout figi moun y ap di, Bèlchè, sa w gen ou gra konsa? Ou gra, ou gra, ou gra nòmal. A, sa vle di m ap byen manje, m ap byen bwè la. But, men se pa sa. Paske fò m fè ekonomi tou. Fò m fè ekonomi. Fò m jere fanmi m ki Ayiti a tou. Epi mwen menm tou isit la, fò m bat m gwo ekonomi tou. Lè m si m gwo pwoblèm la tou pou l reponn a bezwen m. Ok, talè Bèlchenèt, talè wi cheri. So, w ap pale wi, men ou on ti jan kouri. Ann pran l etap pa etap. Paske ban m alinye l pou ou jan pou l ye a. Tande m wi. M mèt mete w alèz cheri. Talè nou pral pran pati ki gen plezi a ladan l. But pati sa enpòtan. So, premye bagay ou di ke lè w te kot tòg la, tòg te konn jere kay, te konn jere tout bagay, te konn fonksyone nòmal, tout bagay te konn fèt kòrèk. Se sa ou di ke nou ap reprann pou ou la. Ok, se sa ou di ke nou ap reprann pou ou. Ok. So, pandan ke ou te kot tòg la, tout bagay te konn ap jere nòmal. Ban m mande w ti kesyon sa tou. Paske ou di tou, lè w te live, ou pa konn gen moun, gen 2, 3, 4, 5, 6 moun. Èske sa konn rive tou ke ou di tòg la, yo, ann fè yon live match avè m oubyen eseye ede m antre nan yon lig, epi sa pa pase vrèman, li pa fèt. Kòman sa te ye? Paske si te gen yon koneksyon, li pa la ankò, gon ti bagay ki dekonekte. M pa vle pou al fè menm erè pou moun yo al entèprete bagay la jan yo te entèprete l avan. M vle pou pran san w pou nou analize l, pou nou avanse avè l. N ap pran l bout pa bout pou n ka antre. Premyèman, ou te kot tòg la, ou pa kot tòg la ankò. Kounye a, kisa, ki rezon ki fè w pa la ankò? Si w vle bay li. Rezon ki fè m pa kot tòg la ankò, se paske mwen menm, mwen te kot tòg la, mwen te kot tòg la, m pa t gen, m pa t vrèman kòmsi gon, m pa t vrèman gon kòb sere, kòmsi pou m ta di m ap fonksyone. M rive nan yon bout, m rive nan yon bout, m vin pa gen kòb ankò, m vin pa gen de chwa, m oblije bòzò, e bòzò. Ou wè, m ap fèmen kòmantè a ankò. M ap fèmen kòmantè a ankò. Bobi fèmen kòmantè a mwen. Fèmen kòmantè a mwen. Silvouplè. Bobi fèmen kòmantè a mwen tanpri. Mèsi. Ok bro, n ap ba w kout kleren ansanm paske m wè ou kòmanse emosyonèl, petèt kleren an ka mete yon lòt vibe sou ou. Ann pran yon ti kout kleren, pran san w, Pran san w, pran tan w. Ou gen tout tan w pou bay tout istwa, pou pale avè nou. E m pa vle tou pou al fè erè. Si w pral fè yon erè, si w wè m koupe w, si w wè m koupe w, m pa kite w fin fè w pale anpil, eskize m, paske m pa ta renmen w tonbe nan tou, m pa ta renmen se akoz de live la w tonbe nan tou. Ok. Pran yon ti kout kleren pou jere emosyon w. Si w pa ka bwè kleren ankò, ou mèt pran dlo, m pa gen pwoblèm a sa. E mwen k fè yo fèmen kòmantè a. Si w ap kriye, m pa vle sa. Ok. Ou prè? Yeah. Ok, zanmi m. Ou gen anpil moun, ou gen 2300 moun k ap gade w aktyèlman la. Pran san w, pran tan w, paske moun yo enterese nan istwa w la. Ok? Ban m reprann pou ou. Demwazèl ki kote bèl chenèt la cheri, w ap fè bèl chenèt kriye pi plis, paske ou kote l la, sa w ap di l yo ap fè l kriye plis. Kite l fokis sou sa m ap fè pale avè l la, epi m ap ede l pou nou ka jere l. Ok, bèl chenèt. Nou gen 2400 moun k ap gade nou. Tande m wi. Moun k ap rele bèl chenèt yo, silvouplè, pa rele l, kite l relax. Si l pa t vle fè live la, mwen envite bèl chenèt 2 fwa deja. 2 fwa deja. Gen 2 lives ki te fèt ki just pa janm pase. So li chwazi, li deside, li di ke wi, li vle vin nan show a. Li vle vin pale, ede l jere show a. Silvouplè, nou pa bezwen rele l, nou pa bezwen fè tèt li cho pi plis. E li gentan twò emosyonèl, e 2500 moun ap gade l,